Biden potko kòmanse. M di w an 2022. Biden pral kòmanse an 2023. Lè m antre isi, m pa jan de nèg medya ta pral chèche èpòt, gon seri de bagay ki pa t fèt. Anpil moun pa konnen lè m antre isi. Kore talan peyanm TV, tout je wèl. Lè m vin fè mizik ou vin USA twò ta, e anpil nèg panse nan Biden m vini. Anpil nèg kòmanse ap voye pwent sou entènèt la. Ou konprann? Anpil nèg kòmanse ap voye pwent. Kounye a, lè nèg yo ap voye pwent, m di mesye, bon, kounye a Biden lage, kounye a n pral gen pwoblèm. E kounye a n pral gen rapè k pral devwale foulay nou. Premyeman, nou pa gen rap sou nou, n ap met fake rad. Men sa yo se bagay rapè a rapè, ou konprann? Se ti bagay, ki pa bagay pèsonèl, e ti bagay ou fè gen bagay pèsonèl, ou konprann? Epi m pral gen, bon, youn nan rapè ke m bay respè, m renmen enèji misye, m di l sa jodi, m di sa jodi a. Paske se pa yon zanmi, nou pa t zanmi avan, m pa konnen a l'avenir, men pa ka gen anyen pèsonèl. Ou ka gen yon bagay pèsonèl a yon zanmi. Men m pa konnen w pa konnen m, pa gen anyen pèsonèl ki ka gen antre nou. Epi misye pral di yon bagay ki pral deranje m. Kounye a kijan misye, kiyès li ye? Topson. Oh oh afè pa m. Nèg sa gen pa l la e sèl li ki ka esplike l. Sa e ki Non, misye, bro, mwen menm m di sa an koulis a plizyè frè deja. Misye se yonn nan nèg, nan zafè fè foulay li gon good enèji. E pase, pase, gon bagay nèg yo pa konprann. E pase bò yo konprann sa misye ap fè a. Bro, ou wè m di w sa. Ou konn sa sa vle di lè yon nèg di w yon nèg gon bon enèji? M renmen enèji misye. M renmen pozisyon l. Ok? Men nan sa gen rapò a mizik papa, misye son ti bebe l ye devan Socrate wi papa. Lè m di Socrate, misye poko 1 non. Bon, misye pa fè sa, menm si m ba l respè pou enèji l. Enèji misye se jan l fouge. Men nan sa ki gen rapò a mizik, lè m 10, misye poko 0. Oh, ah, ou pa ka pale de ti Jezi a konsa non papa. Non, pa vre. Nenpòt nèg ka di.